atake mwen, paske ou gen pouvwa, soti m al sipòte. Gérald, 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 pa menm jan avè m, pa menm jan avè m. Mwen pa janm bay pèp la manti. Pa menm jan avè m, Gérald. Sa m fè. Mwen fè l nan transparans. Sa m fè. Mwen fè l aklè. Jodi a, plis pase 21 mwa apre enstalasyon KPT a, kisa nou wè? Sitiyasyon peyi a vin 5 fwa pi mal. Gang yo touye plis moun. Gang yo pran plis teritwa. Gang yo pran Kenskòf, yo pran Plato Santral, yo pran Latibonit. Lè KPT sa a monte, te gen 450 mil moun ki te kay kite kay yo. Jodi a gen plis pase 1 milyon 500 mil moun ki kite kay yo. Sitiyasyon an vin pi grav. Jodi a 17 janvye 2026, manke 20 jou pou manda KPT a fini. Mwen vle di KPT a fini, pa gen pwolongasyon. Nou bezwen yon akò politik. Yon akò politik ki baz popilè yo ladan l. Yon akò politik ki baz popilè yo ladan l. Yon akò politik ki baz jèn yo ladan l. Yon akò politik peyi a retwouve l ladan l. Se pou sa n ap batay. Jodi a, nou kòmanse yon inisyativ. Nou kòmanse poze baz la. Nou pral kontinye. Avan lontan, n ap gen pou nou bay yon konferans de près nan Kafou Ayewopò. Apre sa, nou prale nan tout kote nan peyi a. Nou pral katye, nou prale nan tout depatman yo. Nou prale nan sid, nan sidès, nan lwès, kote nou ye la. Nou prale nan nòdwès, nan nòdès. Nou prale tout kote, Plato Santral, Latibonit. Nou pral pale ak pèp la. Nou pral di pèp la mèsi, paske pèp la entelijan. Si pèp la pa t entelijan, pèp la t ap separe avèk mwen.